Mari Byenerez se yon ansyen k ap fete 18 avril 2026. Ebyen se boul sa yo m pote pou nou. Ret gade videyo a jiska lafen. Abòne ansanm avèk chanèl la si w poko fè sa. Jèm videyo a, kite yon kòmantè zanmi m. Ebyen zanmi m, lè nou rive 18 avril 2026, n ap genyen fèt sen Mari Byenerez. Ebyen zanmi m, boul li zanmi m se 82, ok. E lè w ap jwe 82 tou, tande byen sa m ap di nou an. Fòk ou mete revè tou ki se 28. Se sa k fè m toujou di nou, depi n ap swiv mwen, mwen menm m pa sèlman pote videyo boul sen pou nou, men m pote esplikasyon pou nou tou zanmi m. Ebyen fanatik mwen yo, n ap avanse ansanm avèk lòt boul n ap gen pou sen sa a zanmi m, lè nou fin pran 82. Pa bliye ou menm ki Etazini, ki bezwen yon kote pou jwe bòlèt, w ap kontakte nan +1 954 534 09 67, ok. Di se San Fwontyè t voye w, san w pa bezwen deplase pran machin pou sòti pou al jwe, w ap jwenn sèvis ou. E ou menm tou, tande byen mezanmi, ou menm tou zanmi m ki ta vle fè pati de VIP nou an, ou kapab kontakte nou nan 48 95 73 07 zanmi m, ok. Se nan nimewo sa ou kapab kontakte nou zanmi m. Ebyen 08 80 fanatik mwen yo, se twazyèm boul n ap genyen pou fèt sen Mari Byenerez zanmi m. E m panse sen sa zanmi m se youn nan sen ki toujou fè koze e boul li souvan toujou parèt zanmi m, ok, a chak fwa ke l ap fete, ok. Ou menm ki tonbe sou videyo sa zanmi m, gade videyo a jiska lafen, nou pral ba ou loto 3 chif yo paske ou sipoze fè koze nan boul sen sa zanmi m k ap fete 18 avril la. Loto 3 chif ki ekstrèmeman bon, se 880. Lè w ap fè 880, w ap fè 808, ok? E pou moun ki konn ap mande m nan ki tiraj yo, lè m pote videyo boul sen pou nou, m pa ka egzakteman di nou nan ki tiraj, ok? Nou menm, n ap chwazi kote pou nou mete yo. Men, m plis konseye nou, se Georgia, Florida, New York, ok? Sa a, m panse tout moun ta sipoze mete yo la, se sa m plis konseye nou. Nou gen 832, 823, ok, e sa se dènye loto 3 chif, e m panse ki ta sipoze parèt, ok, e pou fèt sen sa a zanmi m, ok, ki se Mari Byenerez, ok, sa se dènye loto 3 chif nou ta sipoze genyen. E pa bliye ankò, ou menm ki vle fè pati de VIP a, ou kapab kontakte nou kounya la menm pandan ke w ap gade videyo a nan 48 95 73 07 zanmi m, ok, kontakte nou pou antre nan gwoup VIP a zanmi m. Babay tout moun, like, pataje, abòne pou rete konekte pou tout videyo boul sen yo.